Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Dalès Selexan. Jodi a m vin prezante n yon nouvèl emisyon ki se Daprè ou menm. Daprè ou menm, se yon emisyon kesyon repons kote ou kapab reponn kesyon yo daprè ou menm. Yon moun gen dwa dakò, li gen dwa pa dakò. Men piske emisyon an rele Daprè ou menm, moun nan ap reponn daprè li menm. Nou gen yon seri kesyon ki deja disponib. Men avan tou, kite nou salye Atiel Pierre ki li menm ki dèyè kamera yo, k ap jere imaj pou Facebook, YouTube egalman. Se yon emisyon ki pral disponib sou plizyè platfòm, pi presizeman Radio Télé C Plus. Nou gen ansanm avèk nou kòm premye moun ki pral gen pou pase nan Daprè ou menm Show, se Ezechiel Junior Pompilus. Se avè l nou pral fè ti pale. Bonswa tout moun, bonswa Ezechiel. Bonswa Maestro Dalès, bonswa Atiel Pierre, bonswa tout moun. Nou te deja anonse l, se avèk Ezechiel, se li menm ki oze pase nan Daprè ou menm. San dout misye prè pou l reponn tout kesyon yo pral poze l nan Daprè ou menm e li pral gen pou l reponn daprè li menm. Premye kesyon m pral gen pou m poze Ezekyèl jodi an, èske Bondye ak Satan se èlmi? Non, Bondye ak Satan pa èlmi, okontrè, yo se de bon zanmi. Li reponn daprè li menm. Nou pral pati pou dezyèm kesyon. Poukisa ou di Bondye ak Satan se de bon patnè? Bon, lè w li liv istwa Jòb la, li eksplike klèman kijan yo t ap dyaloge. Bondye t ap di ansanm avèk Satan, Èske w wè sèvitè m Jòb? Satan ap di, Wi, mwen wè l, eksetera. Donk, sa vle di ke sa se yon dyalòg ki pwouve ke alò, Kreyatè a toujou an kominikasyon ansanm avèk kreyati l. Donk, yo pa èlmi. Gon lòt ti kesyon ki monte nan tèt mwen. Lè moun ap priye yo souvan di, Satan anba pye m. Daprè ou menm, ki kote Satan ye? Bon, daprè mwen menm, Satan abite nan kreyasyon an, oke. E dayè, chak moun k ap viv gen yon Satan anndan l. Poukisa lè yon timoun fèk fèt, ann Ayiti, yo souvan antere lonbrit li nan yon pye bannann oubyen nan yon pye kokoye? Daprè mwen menm, sa k fè ke moun nan, lè timoun nan fèt, li pran lonbrit li, li antere l. Gen moun ki fè l paske li wè ansyen granmoun yo te fè l. E konsa tou gen moun ki fè l paske li konnen gen yon sekrè espirityèl ki kache nan sa. Daprè ou menm, ki sekrè espirityèl ki kache nan sa? E sa ke moun yo dwe konnen, lonbrik lan, li se yon mwayen pou kominike. Dayè, se ansanm avèk kòd lonbrik lan, timoun nan te konekte ansanm avèk manman an, se atravè kòd lonbrik lan timoun nan te ap respire anndan, e se atravè kòd lonbrik la tou timoun nan te manje. Mentnan, lè w pran kòd lonbrik sa a, ou antere l anba yon pye bannann, oke, ou mete otomatikman timoun nan an kominikasyon avèk tout antite, oke, ki nan tè kote ke ou antere timoun sa a. Ok? Donk se sa k fè gen de kote ou antere kòd lonbrik timoun nan, timoun nan gen dwa, timoun nan p ap janm anyen. Paske aktivite ki nan lye a, aktivite ki nan abitasyon an, pèmèt ke timoun nan avèk lèzantite de latè an kominikasyon ansanm avèk timoun sa a. Men nan ka yon timoun ki fèt lopital, kòman sa ye? M te byen di talè a, m di ke gen moun ki pa bay sa twòp enpòtans, gen moun kòmsi ki yo just jete l, men konsa tou gen moun, ok, k ap pran lonbrit sa a, ki pral lakay li avèk li. La a, li reponn daprè li menm. Nou gen dwa dakò, nou gen dwa pa dakò, men Ezekyèl, li menm, nan Daprè ou menm Show, li reponn tout kesyon yo daprè li menm. Ezekyèl, poukisa pastè yo souvan di on moun pa sipoze fè bagay avan yo marye? Poukisa pastè yo souvan di sa? Se paske pastè yo ap pwoteje moun yo, ok, avèk yon aktivite ki otman espirityèl. Paske le sèks, li pa sèlman yon rejwisans. Le sèks, se yon mwayen de kominikasyon avèk patenè ke w ap fè l la, ok. Donk se toutafè nòmal, pastè yo ap mete yon mizangad pou nenpòt moun pa antre nan aktivite espirityèl sa san ke w pa konnen kisa sa ye. Paske gon moun ke w fè sèks ansanm avèk li, vi w tou gaspiye. Gon moun ou fè sèks ansanm avèk li osi, vi w pwopilse. Anfèt, timoun pa ta dwe nan fè bagay. Ki repons ou prepare pou nou si n ta envite w ankò la nan Daprè ou menm? Pa konnen, donk se ou menm ki pral konnen.